gen yon papa ki fòme kè. Menm avan mond sa te kreye, lavi m te nan men li. Li konnen non mwen. Li konnen tout panse. Li wè chak fwa m kriye. Li tande lè m rele. Kisa k fè w pè? Petèt ou pa janm ka dòmi lannuit paske gon pwoblèm, gon bagay k ap domine w. Petèt se lwaye kay lan k pral rive, pa gen travay, ou pa konn sa pou w fè. Petèt ou se yon fi ki marye depi kèk tan, epi w ap atann yon timoun jiskaprezan anyen poko mache. Epi w ap di tèt ou konsa, donk m genlè ap fin granmoun san m pa gon pitit. Oubyen tou, petèt ou se yon moun ki lekòl, men ou poko ka wè ki kote ou pral jwenn kòb pou peye lekòl la. Oubyen tou, se petèt lavi w, ou pa dakò fason w ap viv la espirityèlman, gon bagay k ap nwi w, gon bagay k ap toumante w e ki fè w menm pè kriye lajounen kou lannwit, paske bagay sa yo toumante w. Enben, ban m di w yon ti pawòl. Nan Detewonòm 31, vèsè 6, li di, Fòtifye w, pran kouraj, paske Bondye ansanm avèk ou. Li di l pap kite w ni l pap abandone w. M vle raple w ke li konnen non w. Chak ti gout dlo ki soti nan zye w chak swa oubyen kèlkeswa nan lè ke li te ye a, li konnen yo. Li konnen tout ti panse w. Li konnen tout sa w ap travèse. Donk gen yon rezon pou mwen menm ansanm avèk ou, pou nou gen konfyans nan li. Gen yon rezon pou mwen menm ansanm avèk ou jodi an, pou nou rasire nou ke li p ap kite nou pou kont nou, l ap avèk nou. Men youn nan ti konsèy ke m ta ba ou, youn nan bagay ke nou bezwen pou nou kapab retire perèz sa a, nou bezwen kwè nan li. Paske depi w kwè nan li, sa pral mennen e sa nou ta kapab rele lanmou pou li. Piske w fin kwè nan li, sa mennen lanmou. Piske w renmen l, sa pral pèmèt ke w obeyi l. E lè w fin obeyi l, li pral ranje ti koze w. Wè ti bagay sa a ki ap annuiye w la, li la pou jodi a. Petèt li ka la pou plizyè semèn oubyen ane, m pa konnen. Men sa m konnen ki enpòtan, l ap fè tout bagay nan lè l. Fòtifye w maten an, jodi an, pran kouraj, konnen Bondye avèk ou.